pwoblèm yo fè w pa ka ri. Sousi lavi a fè w toujou tris. W ap reflechi, ou depafini. Lapli Bondye a ape tonbe. Chak gout dlo nan je w eksprime konbyen ou ta vle fè tèt ou mal. Ou boulvèse e ou. Frères et sœurs dans le Seigneur, nous saluons dans le nom précieux de Jésus-Christ. A nou menm maten an, Senyè a fè nou gran privilèj sa a, li pèmèt ke nou dòmi, nou leve. E sa se yon gras imerite, paske genyen ki ta renmen leve maten an pou ta louwe Letènèl, pou ta vini nan priyè sa a maten an ansanm, nan priyè matinal, paske se yon randevou ke nou gen chak maten, chak maten sou chanèl Shell Prière Matinale. Ebyen, frè e sè dan le Senyè, se frè ou frè Shelton Similien. Se toujou yon plezi pou nou salye, pou nou kite yon salitasyon espesyal pou chak moun ki toujou rete fidèl avèk chanèl priyè Shell Matinal. Shell Priyè Matinal. E nou salye, nou kòmanse avèk salitasyon yo, nou salye la sè, la sè Marthe depi Kwadèboukè, nou salye pastè Joseph Leverrier, nou salye evanjelis Dodinor Saint-Louis, nou salye Ricardo, evanjelis Ricardo Louis, nou salye la sè Blandine, nou salye la sè Iledlie, nou salye la sè Driana. Frè e sè dan le Senyè, se toujou yon plezi chak maten pou nou fè sa. Ebyen, nou salye tout moun ki toujou rete fidèl avèk chanèl la. Toujou kite yon grenn kòmantè. Ou menm ki tande priyè sa, toujou kite yon grenn kòmantè konsa, n ava kite yon salitasyon trè espesyal pou ou menm ki toujou rete fidèl avèk chanèl priyè matinal. An nou mande Senyè pou l gen pitye pou nou nan maladi nou yo. E se priyè sa nou pral fè maten an, n ap mande Senyè a pou l gen pitye pou nou. N ap mande li pou li fè nou gras. E le Dieu Tout-Puissant, le Dieu d'Abraham, d'Isaac, d'Israël, le grand Yahweh, le guérisseur, le Dieu guérisseur, le Dieu qui guérit, Bondye ki geri a. Aha. Se Bondye ki gen konpasyon, ki gen pitye, ki gen gras, Bondye ki transfòme lavi Jakòb, Bondye ki te tande kriye Ezekyas, li te ba li lonjevite, li te ba li 15 an. Bondye ki voye pawòl li pou li geri lèzanfan d'Izrayèl. Bondye ki geri, ki geri tout moun ki te nan eta deplorab, ke pyès moun pa t gen espwa ankò. Bondye ki gen pouvwa anwo nan syèl la, se li menm ke nou pral priye maten an. Pou nou mande l lagerizon, pou nou mande l pou l gen pitye pou nou, pou nou mande l pou l gen konpasyon pou nou, pou nou mande l pou l ba nou lonjevite, paske Lesenyè p ap ajoute tristès sou tristès. Mande li pitye, nan gras li nan mande li, mande li pitye, mande li gras, e l ap gen pitye pou ou. Seigneur, Dieu de toute la terre, ô Dieu de Jacob, ô c'est le Dieu invisible, Dieu créateur de toutes choses, ou menm ki kreye lalin, etwal yo, ou menm ki kreye syèl la, ou kreye linivè a, tout lòt planèt ki egziste yo. E se ou menm ki fè yo, Père de gloire. Lè w te sèlman pale, tout sa ki egziste, ou sèlman pale, epi tout bagay pran plas. Yo rele w le Dieu de l'univers, le créateur de l'univers, maître de l'univers. Li pa lòt ke ou menm. Ou se le grand je suis. Men w desann byen ba, ou vini sou fòm yon nonm. An Jésus Christ de Nazareth, notre Seigneur, ou vini pou sove nou. Ou desann ou byen ba pou pale nan kè nou paske ou renmen nou d'un amour éternel. Yon lanmou ki pa janm chanje, malgre sikonstans yo, malgre move moman yo, men ou akòde nou gras ou. Ou pa jete nou, ou soutni nou, ou pa jete nou, men ou fè nou gras. Dans ton grand amour, Seigneur, ou gen pitye pou nou. Maten an, nou leve men nou byen wo pou nou glorifye non ou. Ou menm ki fè pou nou de grandes choses. Nou pa gen mo pou nou remèsye w, paske, Senyè, nan gras ou, ou pote nou sou do w. Nan gras ou, Senyè Dye, ou fè nou travèse gwo dlo yo. Nan gras ou, Pè de glwa, ou pèmèt ke nou mache nan dife. Nan gras ou, Senyè, ou fè nou triyonfe sou ènmi nou yo. Senyè, nan gras ou, moun ki t ap pale nou mal yo, moun, Senyè Dye, ki t ap lonje dwèt sou nou yo, moun, Bondye, ki t ap prepare defèt nou, moun, Bondye, ki t ap fè konplo kont nou menm, moun, Bondye, ki te vle retire lavi nou, Senyè, ou ban nou viktwa sou yo. Moun ki t ap fè tripotay sou nou, Senyè, moun ki t ap tann nouvèl lanmò nou, Senyè Dye, ou men w fè nou gras. Ebenezer, Ebenezer, jusqu'ici que tu nous as secourus. Oh, mèsi, Senyè. Jiskisi, Senyè, ou pote nou sekou, men ou pa livre nou. Mèsi pou pwoteksyon ke ou ban nou. Malgre feblès ki nan nou, malgre mankman nou, malgre tout sa ke n ap konfwonte, men ou pa gade sou sa, ou fè de grann choz nan lavi nou. Restore nou, Senyè. Mèsi maten an pou nou chak ke ou deja geri. Menm jan, Senyè, sèvitè li ekri nan Sòm 107 la, Pè, pou li di, nou menm, nou menm ki jwenn lagerizon, se pou nou rakonte mèvèy ou. Se pou nou di kòman ou gran, kòman ou fidèl. Wi, Senyè, nou beni non w maten an. Nou selebre grandè w maten an. Immortel invisible, Dieu de toute la terre, nou di kòman ou bon, kòman ou mèveye, kòman ou se le Tout-Puissant, le Dieu d'Abraham, d'Isaac, d'Israël. Se ou menm. Kisa pou nou ta bay, Senyè Dye, pou nou ta gen yon gwo Bondye tankou ou bò kote nou nan lavi nou? Men Senyè, ou panse avèk nou. Ou panse avèk nou, Senyè. Ou panse avèk nou, Pè trè sen. Ou sove nou, ou delivre nou, Senyè. Ou delivre nou nan mitan moman difisil yo. Ou kanpe avèk nou. Ou pa lage nou, men ou soutni nou, pran swen nou, Senyè. Maten an, nou rann aksyon de gras a ou menm, nou selebre non w, nou di w mèsi. Nan Sòm 107 la, Senyè, ou pale, ou di, Qu'il loue l'Éternel pour sa bonté et pour ses merveilles en faveur des fils de l'homme. Senyè, ou merite pou nou louwe non w, pou nou glorifye non w, pou sa w fè pou nou nan lavi nou. Ou soutni nou, Senyè. Ou fè de grandes choses pou nou. Senyè, avan nou malad, Pè trè sen, nou sonje kòman nou te rebèl. Nou sonje kòman nou pa t fè ka de ou, kòman nou te meprize sekou bra pwisan w. Kòman, Senyè Dye, nou pa t pran okenn desizyon nan vi nou pou nou te chanje, paske nou pa t janm konnen si se te la ke nou t ap tonbe, si se te konsa ke lavi nou t ap pral vini. Maten an, nou mande w padon pou tan de garoman nou yo, pou bagay nou fè ke nou pa rann kont, Senyè Dye, ki ta pral gen konsekans sou nou. Pè trè sen, maten an, nou mande w padon pou tout fot nou fè nan jenès nou. Wi, Père de gloire, pour les fautes de ma jeunesse, Seigneur. Ne te souviens plus des fautes de ma jeunesse, Seigneur. Oui, Seigneur, pardonne les fautes de ma jeunesse. Oui, Seigneur, pardonne les fautes de ma jeunesse. Immortel, invisible Dieu de toute la terre, pardonne les fautes de ma jeunesse. Seigneur, oui, Seigneur, pardonne les fautes de ma jeunesse. Gen pitye pou mwen. Gen pitye pou mwen, Seigneur. Gen pitye pou mwen, Seigneur. Wi, wi, Pè trè sen, nou mande w padon pou tan de garoman yo nou te pase lwen w. Nou te pase lwen w, Senyè. Wi, nou te pase lwen, nou t ale byen lwen, Senyè Dye. Nou pa t fè ka de ou, Pè trè sen. E jodi a la nou reyalize se ou menm sèl nou genyen. Malgre tou, Senyè Dye, wi, malgre tou, Senyè Dye, ou gen pitye pou nou. Menm jan sèvitè w David te di, ne te souviens pas les fautes de ma jeunesse, ni de mes transgressions. Senyè a gen pitye pou nou, ou gen pitye pou nou nan Sòm 25 lan. Sèvitè David te di sa, pardonne les fautes de sa jeunesse. Gen pitye pou nou, pa sonje fot jenès nou. Wi, Senyè, pardonne les fautes de ma jeunesse. Ne te souviens pas les fautes de ma jeunesse. Ne te souviens pas de mes péchés, men gen pitye pou nou. Wi, Pè trè sen, gade mizè nou, gade pwoblèm nou, gade pwoblèm nou, gade traka nou, gen pitye pou nou, Senyè. Dans le nom de Jésus-Christ, nou sipliye w, Senyè, nou reklame bonte w, mizèrikòd ou. Wi, Senyè, ton grand amour, padone nou de sa nou fè ki pa nan volonte, de sa nou di, de sa nou fè nan kò nou ki pa fè w plezi, Senyè Dye. de tout mepri ke nou te fè nan lavi nou, Bondye. Wi, Pè trè sen, nou pa t respekte kò nou. Senyè, nou pa t respekte souf de vi a ke w ban nou, Senyè Dye. Nou mande w padon, Pè trè sen. Padone pou sa nou fè ke nou konsyan. Senyè Dye, padone nou pou sa ke nou fè ke nou pa konsyan de li. Tanpri, tande priyè nou, menm jan w te tande priyè sèvitè w David ki te di w padone les fautes de sa jeunesse, Senyè Dye. Maten an, se menm priyè sa n ap fè pou w gen pitye pou nou. Senyè, padone fot nou fè nan jenès nou, Senyè. Fot nou fè nan jenès nou, padone nou, Senyè. Tanpri, Dye d'Abraham, d'Izarak, d'Israël, padone nou, Senyè. Paske gen anpil nan nou, se peche nou k ap fè nou soufri, Senyè. Gen anpil nan nou, Pè trè sen, se move eritaj manman ak papa nou te kite pou nou, Senyè. Move eritaj espirityèl ke yo te kite pou nou ki fè ke nou soufri. Menm jan David te di, Senyè Etènèl, souviens-toi de ta miséricorde et de ta bonté, car elles sont éternelles. Ne te souviens pas des fautes de ma jeunesse ni de mes transgressions. Souviens-toi de moi selon ta miséricorde, à cause de ta bonté, ô Éternel. L'Éternel est bon et droit, c'est pourquoi il montre au pécheur la voie qu'il doit suivre. Seigneur, maten an, padone nou. Lave nou de tout inikite, de tout peche, Senyè Dye. E geri kò nou, Senyè Dye. Geri panse nou, geri lespri nou. Nou menm ki malad nan kò nou, nou menm ki malad nan panse nou, Senyè. Nan lespri nou, Pè trè sen. Maten an, geri nou, Senyè. Nou konte sou pwisans pawòl ou. Nou, Senyè, jan li ekri nan Sòm 107 la, Senyè, ou voye pawòl ou. Nan vèsè 20, vèsè 17, 19, 20, Senyè, pawòl ou pou geri nou, Senyè, pawòl ou pou sove nou, Senyè, pawòl ou pou geri nou. Dans leur détresse, ils crièrent à l'Éternel, et il les délivra de leurs angoisses. Il envoya sa parole, il les guérit, et les échauffa de la force, Senyè. Konn geri avèk pwisans pawòl ou, voye pawòl ou pou geri nou, pou sove nou. Maten an, Dieu de toute la terre, l'immortel invisible, fè nou gras, geri nou, gen pitye pou nou, Senyè. Nou menm k ap soufri, Pè trè sen, e ki malad nan lestoma nou, nou menm ki malad nan tèt, Senyè Dye, e nou menm ki malad, Dieu d'Abraham, d'Isaac, d'Israël, e nou menm ki malad, ki gen maladi fetich, Senyè, dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, maten nou pran otorite sou tout maladi fetich, sou tout maladi ke nou pran nan dòmi, sou tout semans de maladi ke nou resevwa nan somèy nou, ke nou resevwa nan lyen familyal. Oh wi, Seyè, maladi ereditè yo, nou pran otorite sou yo dans le nom puissant de Jésus-Christ. Se pou latè ouvè gòj li kounye a pou l vale tout espri de maladi, tout espri de mò dans le nom puissant de Jésus-Christ. Dans le nom puissant de Jésus-Christ, tout espri de maladi pa gen dwa sou kò nou, Père de gloire. Menm jan li ekri nan Galat, Senyè, que personne désormais ne me fasse de la peine, car je porte sur mon corps les marques de Jésus-Christ. Que personne désormais ne me fasse de la peine, car je porte sur mon corps les marques de Jésus-Christ. Oui, que personne désormais ne me fasse de la peine, car je porte sur mon corps les marques de Jésus-Christ. Li te blese pou peche m yo, chatiman ki te ba l lapè te tonbe sou li, e se pa ses meurtrissures que je suis guéri. Dans le nom puissant de Jésus-Christ, que par sa parole, je reçois la guérison de Dieu, la guérison du Seigneur. Oui, Yahvé Shalom, Yahvé Rapha, le Dieu de paix, le Dieu qui guérit. Alléluia. Merci Jésus. Merci Seigneur. Nou resevwa gerizon maten. Dieu d'Abraham, d'Isaac, d'Israël, Yahvé, nou resevwa gerizon maten. Resevwa gerizon nou maten, ou menm k ap tande priyè sa, kont tout maladi fetich, kont tout maladi expédié au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Espri de maladi, se pou tounen dèyè mèt ou. Ou tande sa, sè Lidli, nou kòmande w kounye a, espri de maladi, e fè dega kote w soti a. Nou kòmande w tounen, tounen ba solo, dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, par le sang versé de Jésus-Christ de Nazareth, par les mains et les pieds percés de Jésus-Christ, le sang de la guérison, par la puissance qui a ressuscité Jésus-Christ d'entre les morts, par la puissance qui a ressuscité Jésus-Christ, l'agneau immolé pour le pardon de nos péchés. Par cette puissance, mwen kòmande w au nom puissant de Jésus-Christ, se pou tounen dèyè mèt ou. Ekspedisyon, se pou tounen. Espri de maladi, se pou tounen. e fè dega dans le nom puissant de Jésus-Christ. Espri de maladi, espri k ap paralize moun, k ap kokobe moun, dans le nom puissant de Jésus-Christ. Dans le nom puissant de Jésus-Christ, mwen deklare se pou sòti e al fè dega kote w sòti a. Sòti nan lavi mwen, sòti nan mezon lakay mwen, sòti nan mezon chak moun k ap tande priyè sa a, paske nou pote mak Jezi Kris sou kò nou. Tanpe pou Jezi Kris, paske Jezi Kris siyen sou nou, nou pote mak Jezi Kris sou kò nou, nou pote blesi Jezi Kris sou kò nou, nou pote le san Jezi Kris sou kò nou, nou pote yo sou kò nou. Alelouya. Mèsi Jezi. Mèsi Senyè. Dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Le sang de Jésus-Christ sur lavi nou. Le sang de Jésus-Christ sur lavi nou. Parce qu'il était blessé pour nos péchés, brisé pour nos iniquités. Le châtiment qui nous donne la paix est tombé sur lui. Alléluia. Et c'est par ses meurtrissures que nous sommes guéris. Nous sommes guéris par le sang versé de Jésus-Christ de Nazareth. Maladi ekspedisyon, maladi fetich, maladi ki sòti nan sòsèlri, maladi ki vye lwa nan fanmi nou, vye demon de fanmi, maladi ereditè, dans le nom puissant de Jésus-Christ, ou san efè nan lavi mwen. Maladi semans mwen ke m resevwa nan dòmi pandan zye m fèmen, pandan m livre an pwofon somèy, maladi anonse par les mauvais esprits, par les démons, au nom de Jésus-Christ de Nazareth, au nom de Jésus-Christ de Nazareth, au nom de Jésus-Christ de Nazareth, ou san efè nan lavi mwen, ou san efè nan lavi fanmi mwen, ou san efè nan lavi chak moun k ap tande priyè sa a, ou san efè dans le nom puissant de Jésus-Christ, ou san efè nan lavi la sœur Martha, ou san efè nan lavi Givenson Timien, ou san efè nan lavi la sœur Judith Confident, ou san efè. Se pou m viv, mwen p ap mouri, mwen p ap mouri, m ap viv, mwen p ap mouri, m ap viv, m ap viv. Se pou m rakonte grandè Bondye. Se pou m rakonte grandè Bondye. Mwen p ap mouri, mwen p ap mouri. Se pou m rakonte grandè Bondye. Frères et sœurs dans le Seigneur, nou priye konsa, dans le nom puissant de Jésus-Christ. Ebyen, frères et sœurs dans le Seigneur, se frè w, Shelton Similien, ki toujou la pou chak maten pou pote priyè matinal pou ou. E pa bliye toujou sonje abòne avèk chanèl lan, Shell Prière Matinale, e pou nou kapab, pou fanmi an kapab vin pi gran. E ou menm ki jwenn priyè matinal, kite yon kòmantè pou nou kapab kite yon salitasyon trè espesyal pou ou. E pa neglije pataje priyè yo pou l kapab rive jwenn plis moun. Paske atravè priyè lan, chak moun gen pawòl pa w ladan l. Ke Bondye beni w, ke Bondye fòtifye w. Bòn jounen, babay.